Ayisyen vivan aletranje a, e nou wè tou minis afè sosyal la. Malerezman, malerezman nou menm nou pa wè l. Nou pa wè l, nou pa wè l, nou pa wè minis la. E minis la ka vini, vini gen lòt aktivite, men lè nou pale avèk moun sa yo ki sòti Chili a, yo menm yo di se la desepsyon. Yo vann tout sa yo genyen, yo ale Chili, e an pansan ke y ap jwenn yon lavi miyò, epi se desepsyon, se imilyasyon, se rasism, yo oblije tounen lakay yo. Lè nou gade la, aux yeux de tout le monde, minis la ka la, men m ap poze tèt mwen kesyon, èske se akonpayman minis la? Paske nou gade trè byen, lòske gen yon jèn ayisyèn ki t ap vini, nou wè prèske tout gouvèneman te debake, oke, te debake vin akonpanye moun sa yo. Men, nou wè, pa rapò avèk 185 oubyen 170 Ayisyen sa yo, nou pa wè kote gouvènman an eksprime vrèman yon volonte pou akonpanye yo. E moun sa yo, la pli grann kesyon n ap poze tèt nou, kòman yo pral viv, paske yo te vann tout sa yo genyen, yo kite peyi a, yo ale Chili. Men yo retounen. Kòman yo pral viv? Kòman, raple nou non w e tit ou pou CODEMI. Se Pierre Gao Néré, mwen se direktè egzekitif di CODEMI. CODEMI se Collectif des organisations pour la défense des droits des migrants et rapatriés. Mèsi. Se kòmsi m ta di w se yon savann yo pa bay enpòtans avèk popilasyon ayisyèn nan. Nan sans sa, nou di Lajenès, nou di pèp ayisyen an pran nòt de imilyasyon nou pran jounen jodi a. Nou menm nan Mouvman pou la Défense des Immigrants Haïtiens, nou klè e nou pozisyone nou, nou di anbasadè ayisyen o Chili a ki te rekipere 25 dola US la pou l remèt li. Paske kòm ou konprann, jèn fanm, jèn gason yo peye 25 dola US alòske yo depòte yo. Yo peye 25 dola US pou kazye jidisyè yo. Selon minis dè Ayisyen vivan aletranje, yo pat sipoze pran 25 dola US, son fwod li ye. Donk minis lan di m sa an prezans, si se chèf kabinè a ki di m sa, an ma prezans, moun yo pat sipoze pran 25 dola. Donk nou mande leta ayisyen asime responsabilite l pou ke yo fè apèl avèk anbasadè sa a ki reprezante Ayisyen o Chili a, son krim. E m pa raple m non li, donk nou menm nou abitye pale avèk anbasad la n abitye rele. Donk nou pa fè pèsonalite. Men sepandan, selon, je byen presize, selon responsab ministè dè Ayisyen vivan aletranje, yo pa t sipoze pran 25 dola US, alòske jounen jodi a, Men ki rezilta l bay, yo depòte jèn frè nou yo, jèn sè nou yo, pandan ke yo asepte pran 25 dola US kòm kazye jidisyè sa. Pou n fini, men kisa k te motive lajan sa? Pou ki rezon yo te pran kòb sa? Kòb sa, mwen, lè yo fin ranpli fòmilè nan Estanjeria Imigrasyon o Chili, ok, Estanjeria voye yo bay voye yo al anbasadè ayisyen o Chili a. Anbasadè ayisyen o Chili a, kòm m di w deja frè, li fè yo fè anprent yo, li fè kazye jidisyè, li pran fotokopi paspò yo. Aprè l ba yo yon tikè, li di yo al peye nan Banco Chili. Se la a kòb la ye, nan Banco Chili, ki pèmèt ke dè milye de Ayisyen al peye 25 dola US. 25 dola US sa a, ale byen presize w aprè li ale nan pòch anbasadè a. Ki rezon fè m di sa? Se paske minis dè Ayisyen viv aletranje a di m an prezans mwen aktyèl la, li di m ke yo pa t sipoze pran 25 dola US la, se yon fwod li ye. Donk, ke lajistis tranche pou anbasadè ayisyen o Chili a remèt lajan sa ke l vòlè pou jèn gason a jèn fi nou yo. Byen mèsi. Nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen se 36 91 45 47. 36 91 45 47. Nimewo WhatsApp mwen se 42 57 86 69. Non pa m se Dolly Sadrac, kòdonatè nasyonal pou la défense des immigrants haïtiens. E nou p ap janm sispann di pou ke anbasadè ki reprezante an Repiblik Dominikèn pou yo fon kout pye nan inivèsite UAS kote ke sitiyasyon etidyan yo vrèman difisil, vrèman kawotik paske y ap fè yo peye an US alòske ekonomi la Repiblik Dominikèn li repoze sou do Ayisyen. Donk li pa posib. Yon kesyon, nimewo telefòn nou? 36, nimewo telefòn mwen se 36 91 45 47, 36 91 45 47, 42 57 86 69, nimewo WhatsApp mwen. 47 konbyen? 36 91. Wi, sa se 45 47 la. Nimewo WhatsApp mwen se 42 57 86 69. 42 57 86 69. Nou rele anmwe tou pou Ayisyen k ap viv nan Bahamas, Kiraso. Nou gen tout done yo, nou enfòme e se yon òganizasyon 70 pousan moun ki ladan l ap viv nan dyaspora. Wi, Sa vle di ke nou non òganizasyon kòman li rele? Se MNDIH. MNDIH, Mouvman Nasyonal pou la Defans dè Imigran Ayisyen. Mwen se kòdonatè. Èske nou genyen dè mezi ke nou pote pran pou akonpanye moun sa yo ki tounen jodi a, menm si nou pa gouvènman? Men se ki sòt dakonpanyman nou pote Non m se Dorly Sadrac. Bon, efektivman, etan done nou te, sa gen plis ke 4 a 5 mwa, nou te toujou ap pwone pou ke Ministè dè Zafè Etranjè al bloke depòtasyon masiv sa ki fèt jounen jodi a. Nou te toujou di nan sa atravè dè medya. Men yo pa janm ba nou enpòtans paske se pitit pèp ki o Chili. Se pitit moun k ap viv Solino ki Chili. Se pitit moun k ap viv nan Castro ki o Chili. Se pitit moun k ap viv Lasalin ki o Chili. Se pitit moun k ap viv Gran Ravin ki o Chili. Se pitit moun k ap viv Site Solèy ki o Chili. Se rezo prive ki fè malgre mwen fè entèvansyon bò kote ministè dè zafè etranjè, yo pa bay sa enpòtans. Mwen fè entèvansyon bò kote ministè dè ayisyen vivan aletranje, yo pa bay sa enpòtans, yo bliye pitit pèp la, yo pa enterese pitit pèp la. Kòm prèv, jounen jodi a, popilasyon ayisyen k ap viv o Chili a prezan sou sòl la, malgre yo peye kazye jidisyè sa, ou pa wè prezans pèsòn, ni lidè politik, ni gouvèneman, ou pa wè prezans yo. Nan sans sa, nou menm, nan Mouvman pou la Défense des Immigrants Haïtiens, nou klè, nou mande lajistis pran responsabilite l, paske jounen jodi a, minis dè zafè etranjè a gen mo pou l di la. Minis dè Ayisyen vivan aletranje l gen mo pou l di, paske se sèl Ayisyen ki depòte. Poukisa Dominiken yo pa depòte? Poukisa Venezyelyen yo pa depòte? Poukisa Pewouvyen yo pa depòte? Se sèlman Ayisyen, paske nou gen yon diplomasi ki tèt anba. Nou gen yon diplomasi aktyèlman ki ajenou. Nou gen yon diplomasi ki pa pran responsabilite l anvè jèn fanm ak jèn gason sa yo k ap viv o Chili. Ok, mèsi bokou. Sa fè plezi. Nou gen de medam la. Nou gen de medam la. Dispozitif. Paske pandan nou te prepare nou a ijans, nou pa t jere ijans. Men depi kilè w al Chili? E ki kondisyon ki fè w tounen? M pa jwenn travay cheri, nan peyi m ap pase mizè. M gen 5 timoun Ayiti. M al jwenn pitit mwen. 5 timoun Ayiti? Wi. Ou pati depi kilè? Depi 16 out. 2018 la la oubyen 2017? 2018 la. Cheri, m poko wè pou manje la non. Ou pa pran plas yo? M poko wè pou manje la non. Se kiyès k ap bay manje sa a? ONM. Se yon don? ONM, Office National de la Migration. Ok. E sa rantre nan kad sipò ke n ap bay a moun ki tounen yo? Oh wi, wi, wi. Aprè manje, se kisa nou bay? Bon, kòm direktè administratif la la, se li k ka di dènye mo a, m pa konnen. Ok, trè byen. Dakò. Alo? Jisteman, nou sou plas, e nou avèk yon moun ki soti Chili, se yon dam, nou wè li an plè, e l ap kriye, nou pa konn kisa l gen, n ap poze l kèlke kesyon pou n konnen kòman li rapidman. Madam, se ki, konbyen tan w fè Chili e kisa ki fè w vini Ayiti? E se ak ki santiman ou retounen nan peyi a? Nou ap kriye. Non, dèske mwen vin la, m pa gen kontak avèk moun lakay mwen. Se sèl la pou m ale, kounya la m wè li pita, m pa konn kisa pou fè, kisa m ap fè. Moun lakay ou pa t konnen w t ap rantre? E kijan w t ap viv Chili? Ban nou ti detay. M pa t ap travay, se m te wè granmoun sa yo m te gen se mwen k ap travay epi pou l ap ban mwen, m oblije mwen pa rasmante, m gen timoun, m peye lekòl, m voye pwovizyon ba yo, m oblije chache wout lakay mwen. Konbyen tan w fè Chili konsa? 1 an edmi. Se moun ki bò ye? M se moun Latibonit. Nan komin Desalin nan soti. Ou pa t gentan travay Chili? Lè m te fèk vini an, m te ale pou 29, m te rive pou 30, pou 5 jen m t al jwenn yon ti travay. M te fè yon 2 mwa edmi. Malgre sa, depi lè m rive lòt bò a, m pa egal moun ki t ap manje, m pa janm travay. Anojou, se kot yon kouzen m te ye, se li ki t ap èd mwen. M oblije m gen timoun Ayiti, m pa fè de, m pa fè si. M oblije rale soti. Eskize m, cheri. Bon mesaj pou Leta, pou otorite Leta yo. Wi. Kisa w ta anvi di Leta, lotorite? Mwen menm, m oblije vin lakay mwen paske sitiyasyon pa bon mwen lòt bò a. M oblije chache wout kay mwen paske lè mwen pa vant timoun yo, menm si m pa gen pou m ba yo, kanmenm depi m wè yo, paske kè m ap Gen pitit isit? Konbyen pitit? Peyi a, li gen plis moun, mwens travay. Men kisa w atann de otorite ayisyèn yo pandan w rantre la? Mwen se lè nou t ap desann avyon an, m panse yo t ap byen akeyi nou paske lòt bò a lafwèl sa. Ok. E tout otorite leta yo kondwi nou jis nan avyon. Sa vle di nou. Yo pran swen nou byen. Men isit yo resevwa nou. Men se ki pwoblèm ou gen la? Ou pale nan kote, ki kote ou t ap viv Ayiti? Yo fatige 7 heures de vol, yo fatige 7 heures de vol. Ann ale, ann ale Daniel, Daniela. Yo trè fatige 7 heures de vol, yo fatige.